back again. Nou la avèk envite du jour la la. Anfen, nou p ap site non l. Nou p ap site l paske mwen sa e ka kontan avèk Catherine kontan tou. Bon, sa k pase la, hein? Paske se yon moun ke nou renmen anpil ki si pa la Si m t ap sonje youn nan ti pawòl li te konn di yo, m p ap sonje. Reflechi toujou, reflechi toujou. Reflechi pou mwen si m ap sonje. Kòn siye. A wi, a kòn siye. Li gen yon lòt bagay li konn. Mirèy. Si m di Mirèy, si m di Virginie, si m di Aurélie, m si ke n ap konn kiyès. Enben, nou wè kiyès ki la, nou avèk Aurélie sou plato. Enben, yo wè l deja. Yo wè l. Baw! Bonswa, bonswa. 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 Aurélie, kòman w ye la menm? A men nou anfòm wi patnè pa m, ou konnen. E semèn nan, kòman sa te ye? M ka di, semèn nan pa t bon menm pou nou, non, pa bon menm baz la. Non, alò, Aurélie, èske nou mèt rele w Aurélie? Kòman sa la? Kòman la? Non, tu as laissé le soin de se présenter, sa. Oh, enben se sa m ta pral la wi, se kesyon m ap swiv wi. Non, fi a gen l ap bat men nan emisyon an. Non, m pa konprann. Se sa m ale pou m di. M ta pral di présente-toi, èske se Aurélie pou w rele oubyen kijan w rele? E sa m ta pral mande w. Bon, alò non pa m se Kevin Mésidor, mwen gen 23 zan, mwen ap viv Pòtoprens, m pa ka bay adrès la, nou konnen akoz de kidnaping, j'ai pas d'argent. Epi jan nou tout konnen, nou nan pwoblèm gaz, pwoblèm gaz, epi mwen se yon etidyan nan Enstiti Fransè jiskaprezan, aprè sa m p ap fè anyen ankò. Drive m ap drive nan Pòtoprens. Non, ou di w p ap fè anyen ankò, but w ap bay, w ap vibe kòmsi yo, w ap fè moun griyen dan yo, w ap fè moun ri, men kòmsi nan ti moman strès sa yo, men, se ou tout moun gade. Bon wi, pou moman la se sa ki pasyon m, e m panse se yon sòt de terapi li ye pou mwen tou, paske si se pa t sa, m te ka pran lari deja. Anvan w kòmanse, kòman m di, paske ou te di kòmsi moun ki te di lajan pa fè bonè a, mwen m toujou di lajan pa fè bonè. Oh, m t ap antre nan. E la vle antre a, li di, si gon moun ki te di lajan pa fè bonè, l ap antre, manman. Non, m tou di l sa la. Li te di nan fresi. Li pa t fin di sa. Pou m respekte 5 mèt 50 de maman, tu vois. On te connaît comme si sous plusieurs noms, à savoir Aurélie, November Rain, Virginie, Jésus-là. Èske ou ka pale nou un peu de pèsonaj sa yo, kote kòmsi ou soti avèk yo, enspirasyon an? Bon, mwen menm, mwen pral di nou kòman sa te kòmanse ansanm avèk komedi a bò kote pa m. Alabaz, mwen te nan konfinman. Mwen te santi m raz. M te gade twòp fim, twòp seri, Netflix, Amazon Prime. Epi yon bon maten, m di, bon, pourquoi ne pas faire une vidéo? Epi mwen pran telefòn mwen, m antre nan douch mwen, m fè yon videyo. Epi mwen lage l. Alò, premye videyo a, se te yon jèn fi ki ale nan geto, ki zuzu, epi ki kwaze avèk yon tòg ki mande l pou yon zanmi l ki rete nan zòn nan, epi misye li menm nan pa twò renmen jan madmwazèl la te pale ansanm avèk li a. Li dedouble. Se jis pou m di nou, aprè m te fin lage premye videyo sa, m te panse telefòn mwen te pirate, tèlman m t ap resevwa notifikasyon, tou sa. Epi, lè m wè sa te vin bèl, jan moun yo te entèraji ansanm avèk videyo m nan, nan demen, si Dye ve, mwen vin fè yon lòt videyo, kote ke mwen t ap fè yon paralèl ant, padon, ant paran ayisyen avèk paran an Frans. Epi nan pitit paran ayisyen an, mwen te rele li Vijini. Epi pitit paran fransè a, mwen te rele li Oreli, paske m ka di nou se yon non ki trè kouran. Lè mwen nan enstiti a, m konn tande gen yon pakèt paran lè y ap entwodui kòmsi dèyè deba de fami, yo konn rele pitit yo Oreli. Epi mwen tou mete non an ladan l, epi m pa konnen si se renmen moun yo te renmen l, depi moun yo wè m, epi depi m annik lage videyo, yo di, oh, men Oreli, men tèl bagay, epi Du coup, j'ai gardé le nom. Men kounye a la menm nan, manman sa ki te nan videyo a, sa nou wè ki konn mare tèt, tout sa, se li menm ki rele Mireille la. Men Mireille. Mireille la fòkè sa rele. Mireille, dèfwa li rele Mireille, dèfwa li rele Sè Martine, sa pral depann de nan ki kontèks mwen vle mennen videyo a. Pa egzanp, si m ap pale de yon videyo kote manman an levanjil oubyen li kwayant, mwen gen dwa mete Sè Martine jis pou antre nan kontèks levanjil et tout. Men kounye a la menm nan, si manman an kòmsi se chante vodou l ap chante oubyen yon lòt bagay, mwen plis rantre li nan kontèks Mireille la. E Aurélie li menm nan, li vin entèraji ansanm avèk Mireille, fò mwen tou fè ti rektifikasyon sa, se pa matlòt li, se bèlmè l. Ah, ok, se fèt Mireille nan kay la. Voilà. Fòk ou fon ti. Alò, pou mwen ranje pèsonaj yo, Mireille se bèlmè Aurélie ki se manman Jackie. Mari Aurélie. Epi, dèfwa tou, mwen konn dewobe non Mireille la, mwen retire l nan kontèks pa Mireille, kòmsi bèlmè Aurélie a, mwen mete li jwe manman Vijini ansanm avèk Jerry jis pou mwen rakonte reyalite ayisyèn nan parapò ansanm avèk yon seri de pwovèb ke konn ap di avèk jan yo konn ap trete timoun yo. Nou konnen menm lè dèfwa yo konn yon ti jan rijid, men yo renmen nou kanmenm. Epi m konn twouve pwopo yo yon ti jan plezan, se poutèt sa mwen kreye pèsonaj sa yo. E November Rain, d'où vient, d'où vient ce nom? Bon, November Rain, se sa. Sa vle di pluie de novembre. M panse sa gen rapò avèk tanperaman, men mwen pa fèt nan mwa novanm, mwen se Jemo. Mwen ne 8 jen. M panse sa k fè mwen te chwazi non sa, se paske jan w wè m poze a, m ka mande anraje, m konn chimè, menm jan avèk lapli mwa novanm, fatra prale tout bagay. You know. Ok, nan tout non sa yo, ok, nan tout sa w fè yo, kòmsi Aurélie, Virginie, Jésus-là, etc. Kisa k plis ou menm? Nan kisa w plis resanti w? Kòmsi ki ratache de pèsonaj pa w la, non, de ou menm. De vrè, de Kevin, se sa ton non. Tankou, èske se Aurélie, jan Aurélie renmen la, ou èske se Jackie, èske se Jerry, nan tout pèsonaj sa yo? Bon, mwen pa konnen si nou kwè nan owoskòp, men m sot di nou sa deja. Je suis Gémeaux, sa vle di jwe avèk de pèsonaj, se yon bagay m ka fè depi m tou piti. Sa vle di pa gen youn vrèman ki sanble ansanm avèk Kevin. Ok, nice, nice. Sa vle di mwen reyisi. Sa te pran m yon pakèt tan. E fò mwen fè ti entwodiksyon sa, san m pa ale twò long. Sa te pran m yon pakèt tan pou m dekante pèsonaj sa yo de Kevin, paske yo te vin, m te vin rive nan yon moman kote yo te pran twòp plas nan lavi m. Pa egzanp, w ap wè mwen te vin depresif pa rapò ansanm avèk pèsonaj sa yo, paske nou konnen sa antre nan faz pou fè dekantasyon an tou, paske dèfwa mwen konn leve e ke mwen pa anvi fè Aurélie, e ke akoz ke mwen fin konstwi yon piblik e ke mwen fin mete yon odyans, m gen deja yon kominote e fòk mwen satisfè atant yo. Mwen konn tonbe nan depresyon kote ke m konn pa wè kisa m pral pwopoze yo, kisa m pral fè, men Bondye pou mwen, mwen toujou enspire e ke moun yo toujou pèmèt mwen enspire paske pa rapò avèk entèraksyon yo, sa vin mete m sou le dwa chemen epi sa te vin pèmèt mwen dekante Kevin de lòt pèsonaj yo. Men m ka di nou sa n'a pas été facile. Ah, ok. Men kesyon komedi. Èske se yon bagay ke w te toujou gen nan san w? Oubyen èske se jou ke w te fè videyo a w di kèt genlè m bon? Oubyen èske se komedyen an ki chwazi w oubyen se ou menm ki chwazi? Oubyen èske w te konn swiv de seri de seyans Kòman sa, kòman sa te fèt? Etc. Bon, je suis pas prétentieux, m ka di ke m pa t janm wè tèt mwen antanke yon komedyen. Men, avèk anpil ekskiz, pou nou pa di m pretansye, m ka di ke se la comédie qui m'a choisi paske m pa t janm konnen si m te gen Talan sa lakay don de la comédie a lakay mwen. Ah, donk ou mèt di konfinman mèsi. Paske si se pandan konfinman ke w te fè sa. Bon m ka remèsye konfinman vrèman, kowona. Donk, kòm ou gen yon siksè nan mond imoris la nou ka di, epi kòman sa aji sou ou, kòm ou vin popilè kounye a, donk tout kote ou pase tout moun ap rele w Aurélie, èske kòmsi sa pa afekte w, kòman ou viv sa? Bon, lè sa konn afekte m, men se pa mwen menm li afekte vrèman, se lè m konn ansanm avèk yon seri de pwòch mwen. Nou gen dwa an piblik, moun konn vini, yo mande fè foto, epi sa konn yon ti jan mete yo malalèz, oubyen tou m konn chita nenpòt ki kote m ansanm avèk yon moun, epi yon enkoni rale kamera l, li zoume, li fè videyo, ou vin pa gen okenn entimite ankò tou m ka di. E li pa fasil ditou paske ou konn yon kote ou anvi rete pou kò w, epi moun nan vini, men ou renmen moun nan, moun nan renmen w tou, moun nan pa fè l nan kenn kontèks pou li fè w mechanste, se jis ke moun nan wè w, moun nan renmen w, e mwen m ap di nou tou ke mwen renmen moun yo, epi mwen vin oblije rantre nan kokon m paske pou m ka rann moun nan lanmou sa an retou, paske si moun nan ka pèdi tan l pou li ba w tout lanmou sa, se yon bagay ki pa fasil a twouve, pou jwenn moun renmen w. Sitou ka ayisyen. Vwala. Sitou ka ayisyen. M pa yon moun ki dramatik, si moun nan vini, je suis très sympa depi w respekte dwa w. Depi moun nan vini, m ap fè foto ansanm avè w, m ap pale, n ap bay blag paske lè w fin konstwi yon kominote fòk ou ka entèraji ansanm avèk li. Wi, nice. Men sinon, e y a des hauts et des bas, dèfwa sa konn fè plezi, dèfwa bon, kaka ap voye vre. Sa vle di kòman, kòman? Si w ka di a a voye, qu'est-ce que ça veut dire pour toi? Paske moun nan depi li parèt sou ou, ou deja se yon pèsonalite piblik, m ka di, E ke li vini kote w, moun nan deja pè, li timid, li vin kote w. Epi ou menm w al pale ansanm avèk mal, w al pale ansanm avèk li mal, padon. Fristrasyon ka fè moun sa al pale mal sou ou. On lòt moun ka mande l, oh, èske w pa konn Aurélie? L ap di, ah, misye on frekan li ye, li pa lò, misye pa antre sou li. La ou gache relasyon w pral gen ansanm avèk lòt moun tou. E sa k fè mwen, mwen evite fè sa. Bon, dayè m pa janm fè sa. Ok. De lòt kesyon. Wi. Kisa ki pi gran siksè w epi èske w gon nan tout videyo ke w fè yo, nan tout videyo ke w fè yo, kiyès ki pi gran siksè w, nan tout videyo ke w fè yo, kiyès ki videyo prefere w? E videyo prefere m, se yon videyo ke m fè lontan, se yon videyo pandan Aurélie t al chèche dlo anba yon tiyo, kote l te pete zen. Men m ka di nou videyo sa se te se te yon sèn ki te pase nan lavi m, kote m t al pran dlo ansanm avèk yon matant mwen, m pap kache di nou, fi sa se yon fi tèt chaje, goumen a fanm, goumen a gason, epi fi a rive lè l wè ling nan twò long, li pete yon goumen anba tiyo a. Pou l ka pran dlo. Pou l ka pran dlo. M panse se youn nan videyo ke m pi renmen. Li te yon siksè tou, men videyo ki fè plis siksè mwen yo, bon, pa menm yon sèl, prèske chaje, m chaje videyo k prèske atenn 2 milyon vi, m gen ki a 1 milyon 400 mil, 1 milyon 500 mil, 1 milyon 300 mil. So m pa ka chwazi yon siksè vrèman paske gon pakèt ki gen. Paske nou konnen kounye a pou w konnen si travay la fèt, ou kontwole pwa vi yo avèk kòmantè, like, tout sa paske je suis très réseau, m ka di nou sa. M panse m pa ka chwazi vrèman yon videyo ki fè siksè oubyen ki atenn yon siksè demezire paske gon pakèt lòt ki prèske egale yo. Ok, ok. Ou ka fin lage sa ou wè li mache anpil, ou lage yon lòt li mache anpil tou. Èske sa rive w deja kòmsi pou mete yon moun nan plas li ou fè apèl a youn nan pèsonaj sa yo ke w gen yo? Tankou yon moun fè yon bagay la, ou met Kevin de kote wi, epi ou rale Aurélie. Bon, mwen menm m pap ban nou manti, mwen m pap ban nou manti, e an Ayiti gen de fwa fò malkadi pran w pou w ka viv. Fò malkadi pran w, gen de kote w pase, fò w fè zen pou w ka fè dwa w respekte. Epi dèfwa sa konn rive, bon m pa konnen si m konn dewoute, bon kòm nou pa gen prèv. M panse sa konn rive. Antouka, nou pa mande prèv non, pa al chèche prèv. Merci beaucoup. Aurélie, kòmsi aprè Humoriste ke w fè ou Institut Français, ki lòt bagay kòmsi si w pat si w pat nan humoriste kisa w t ap fè? Si pa egzanp ou pat nan Si w pa jwenn popilarite sa atravè videyo kisa w t ap fè dot? Mwen menm m pap ban nou manti, ni m pa pral vin bay jèn konsèy, paske m pa gen okenn konsèy pou nou, mwen menm m ap di nou sa franchman. Non paske la kounya tout moun ap ba moun konsèy, m pap ban nou manti ankò yn fwa, m pa wè kisa m ta pral fè ankò nan peyi sa. M pa wè kisa m ta pral fè. Lè m ap gade si se pa t bagay Aurélie a, si se pa t nan enstiti a. Dayè m t al enskri nan enstiti a, mwen gen dezan ladan l, se paske m pa t gen anyen m t ap fè lakay mwen. M di bon oke, kòm yo di fò tout moun al lekòl, m pral lekòl. Men m pa wè kisa m ta pral fè, m pa wè kisa. Donk ou pa t vle fè karyè nan lòt bagay, tankou gen de timoun depi lè yo piti, swa yo vle Karyè nan kisa? Bon, medsin, m pa t janm, m pa t janm renmen medsin. Non, se yon egzanp wi alò. Mwen m ap di nou sa, tout moun lakay mwen te fin fou m al fè medsin, m pa t janm renmen medsin. Epi avoka, bon, e m ka di dwa, eskize m, m pa t janm renmen youn nan bagay sa yo. Sa m renmen, sa m te renmen se kòmsi vwayaje, rankontre pil moun, toujou ap fè de nouvèl dekouvèt, men m wè Ayiti pa t twò ban m opòtinite pou m ta fè tout bagay sa yo. Dikou m pa t wè kisa m ta pral fè. M t ap vrèman mal bare. Avèk komedi a la, kòmsi avèk imoris la, sa ka rive w vwayaje si w pran l oserye. Alò, èske ou vle fè sa? Tankou si w ta jwenn opòtinite pou fè dèzetid, vwala. Bon, la maintenant ça devient mon boulot, poukisa? Se paske e mwen vin tounen yon enfliyansè. Gon pakèt moun an Ayiti, m ap tou fè ti pwen sa pou nou, ki panse enfliyansè a la pou li ba w konsèy, pou li moutre w kòman pou viv dan lavi lakay ou, se pa sa. Se le marketing de l'influence. Kisa ki marketing de l'influence lan? Se paske moun nan gon pakèt moun dèyè l e ke gon antrepriz ki kontakte l pou l fè w achte pwodui li yo. Se sa èt enfliyansè. M pa la pou m ba w konsèy, m pa la pou m moutre w kòman pou w jere lavi w. Paske tout moun la, non, tout moun kounye a sou rezo yo, o wi, gon pakèt moun ki di yo enfliyansè, nan kisa yo enfliyanse m. Nou pa la pou nou moutre w kòman pou w viv, kòman pou w byen jere lavi w. Nou la pou nou vann ou des produits. M ap di nou sa, se de l'arnaque. Ou te fè yon video, paske m sonje. Mwen menm, kote, kote kounye a la menm nan, kote nou ka kosyone, kote nou ka kosyone enfliyansè yo, Se ke mwen menm gen de pwodui mwen pap fè pwomosyon pou yo. Pa egzanp, mwen pap fè pwomosyon pou pwodui pou moun douko. Mwen pap fè pwomosyon, pa egzanp, pou yon mizik ki ap reflete mizojini ki gen nan sosyete a. Pa egzanp, w ap wè yon seri de ti mesye k ap denigre fanm, k ap fè yon seri de bagay. Mwen menm, mwen pa vle rantre nan sa. Men à la base, le fait d'être influenceur ne veut pas dire que fòk mwen bon, fòk m ba w konsèy. Mwen m ap di nou sa ankò jèn yo. M ta pi move moun pou ban nou konsèy. Paske mwen m bezwen konsèy, fò m di nou, fò m di, fò m di nou sa tou. Mwen depresif, e pa rapò avèk tout sa k ap pase nan peyi a la. Mwen sèlman gen 23 zan. M pa pral vin moutre nou ke mwen pote yon mas la nan emisyon an, e ke mwen la, e mwen sou cheval de Troie m, e ke mwen konn tout bagay, non. M se yon moun ki trè depresif, e trè depresif, e ke peyi a yon ti jan blow mind mwen. Dèfwa mwen konn oblije soti, m pa konn ki kote m ta ale pou m retire kò m nan depresyon sa ki anndan lakay mwen an. E sa k fè m pa ka ban nou okenn konsèy. Si nou ta gen konsèy, prefere n ta ban kòm nou pi gran nou menm. Nou pi, nou sur? Wi. Ou sur? Aprè sa m a ba w lach mwen. Bon, petèt ke gen moun ki repwoche m sa, yo di m bon m twò vrè, mwen menm m pa ka pote mas. Non, Non, okontrè, ou pote yon lòt touch pou nou sou plato an jodi a. La a m ka di nou ça va pas. Non, mais tu essaies d'aller. Je suis stressé, ça va pas. Nous tous, on essaie aussi. nou tout, but nou oblije fè l. Men kòman èske antouraj ou pèsevwa sa? Kòmsi manman w, je sais pas si elle est toujours là. Bon, ma mère c'est une très bonne amie. Ça a toujours été une très bonne amie. M ka annik rele la, nou fè ti blag, men li pran li ase byen. Sof ke dèfwa, li konn kite kòmantè ki ap Pèsan yo. Bon, m ka di de kòmantè ki yon ti jan anraje anba pòs mwen afekte l. Mwen menm mwen eseye travay sou sa. Nou konnen se yon èt imen m ye, gen de kòmantè k ap toujou fwase w, men laplipa di tan, mwen bloke moun nan epi mwen efase kòmantè a, men dèfwa manman m konn wè l paske manman m toujou anba pòs mwen. Sa konn yon ti jan deranje l, y a mes sœurs aussi, sa konn deranje yo. Epi, bon, aprè sa, pou kesyon komedi a, yo sipòte m jan yo kapab. Epi yo wè se sa m renmen, yo just di m bon ok ou mèt fè li epi nou menm nou deyò la n ap gade. Ok. Men èske gon seri de pawòl ke w ap di nan videyo yo, se pa kòmsi manman w ki te konn di yo, ki fè ke w konn. E grann mwen, grann mwen k zenyèz la. Tout moun, tout. Kòmsi gon seri de bagay ke w ap di, Gen de seri de ekspresyon. Kote w jwenn yo? Kote w jwenn a bagay sa yo? M regrèt m pa sonje yo, m te genlè te dwe, m te dwe etidye kèk videyo pou m ka vin di w kisa sa vle di. Paske. Bon, mwen m leve ansanm avèk grann mwen, m leve ansanm avèk grann mwen epi yon pakèt lòt granmoun ki te rete nan lakou a. Moun sa yo chak lè y ap joure w pou yon bagay, yo gen yon pwovèb yo lage nan kòlèt ou. Pa egzanp, grann mwen la, l gen dwa leve w pou lave veso, ou pa lave, li di w, mè wi, ou pa t ap respekte m vre non, baga baga bagay, zèb gran chimon e, baga baga, li leve yon bagay ba w. Se lakay li m pran tout pwovèb sa yo, epi dèfwa tou m konn anvi pale de yon sijè nan yon videyo, mwen konn twouve m dan lobligasyon pou mwen kreye yon pwovèb pou li ale nan videyo. Wi, defwa se mwa ki lè kreye. Epi kounya la menm nan, m konn jwenn yon pwovèb tou ki deja la, epi mwen menm, kòm m wè l pa twò sanble a sa mwen vle di nan videyo a, mwen menm mwen denatirel, mwen mete pati pa m ladan l. Sa konn rive defwa. Ok. Bon bagay. Enben, ki kote kòmsi ou wè w avèk kad imoris lan ke nou ka di, paske se de l'humour, èske kòmsi ou prevwa ke kòmsi pou pèsonaj sa yo gon notoryete nan mond atistik lan? Bon, mwen menm, m panse pi devan yo ka vin atenn yon notoryete, kwake m gen dwa pa la toujou, oubyen m gen dwa toujou la, men pou moman la, jan nou ye la, se pou sa m ap konbat. E gon pakèt moun ki gen dwa neglije sa, men avèk rezo yo gon pakèt bagay ke timoun yo ka fè. Pa egzanp, ou ka ekspoze talan w, se pa kòmsi lontan fòk ou te jwenn yon entèvyou tankou sa la ki pou vin moutre moun ki mizik ou fè, ki fim ou fè pou pale de li. La mentnan sur les réseaux, si w konn fè penti, si w konn danse, si w konn chante, ou ka fè cover, ou ka fè videyo kote w ap penn pou moutre yon piblik e pou atenn yon seri de lòt moun ki pa t konnen w e ki ka ede ou avanse pa rapò avèk pataj yo, pa rapò ansanm avèk like epi comment yo k ap mete l sou estati WhatsApp yo oubyen whatever, m pa konnen kisa l ye a. Epi si ou pran tout sa w ap fè la nan moman o serye, m panse li ka vin pi enpòtan pou w pi devan. Men mwen menm, mwen anvi avanse ansanm avèk komedi a paske m p ap ban nou manti, pou moman la li fè m fè kòb. M pa konn si nou konn wè videyo pwomosyon Aurélie yo. Gen de antrepriz ki rele m, bon, m ap fè yon ti piblisite, Canal Plus, Makaya Chocolat, tant d'autres, ki rele m, yo peye m pou sa, epi m ap travay ansanm avèk yo. Byen si, mwen gen yon liy fò mwen kenbe sou rezo. Pa egzanp, Canal Plus pa pral wè m ap fè zen non live pou l kontinye kontra ansanm avèk mwen, l ap di, bon, vaudrait mieux payer une prostituée. Ok. Men wi, m panse m ka eseye etabli yon notoryete pou pèsonaj sa yo e se pou sa m ap konbat. Sitou pou Aurélie, paske Aurélie se youn nan pèsonaj ke m pi renmen nan tout sa m kreye yo, paske elle est féministe et révolutionnaire. W ap wè Aurélie tout kote l parèt, depi dwa l pa respekte l ap fè zen. Se pou sa ke je l'adore. Men jusque là, est-ce que tu rencontres des difficultés? Kòman sa, kòman ou jere yo? Èske, kòman m ka di sa, èske ou pran desepsyon? M pa vle itilize mo desepsyon men se li k vini. Men èske ou pran kou ba, vwala, nan sa w ap fè a? Kòman ou rive jere sa? Bon, mwen menm, m p ap di desepsyon men se des expériences. Avèk Aurélie, gen de moun ki pa menm konnen w, pa egzanp sou rezo, moun nan fè kolaj ansanm avèk videyo w, li pran foto w, epi l ap di yon seri de bagay sou ou, san ke moun nan pa menm konnen w, moun nan pa menm pa konnen w ditou. Epi moun nan gen dwa parèt, swa li, m pa konnen, li di nenpòt ki konri sou ou. Dèfwa, sa konn afekte w, ou gen dwa mal leve, ou deja pa t menm santi w byen, ou wè yon bagay konsa, li atenn ou. Men mwen menm kòman mwen jere sa, se jis ke mwen pa kite moun sa pran twòp plas nan lavi m, paske mwen di bon, moun sa se yon moun ki pa konnen m, se yon bagay l ap eseye fè pou li atenn mwen. Epi kounye a mwen menm mwen annik gade l, sa afekte m pandan yon jounen, epi annapre mwen kontinye. M ka di se youn nan pi gwo desepsyon m konn pran, pa egzanp, de moun ki pa konnen w epi ki panse yo konnen w k ap pale de lavi w. Se sa m ka di. Ok, nan videyo w yo konn gen yon ti karaktè vodou ladan l. Bon, gen de moun ki ta renmen poze w kesyon men yo pa gen chans poze w li. Nou ta renmen konnen èske w se yon pratikan? Bon, mwen pa pratikan, men mwen se yon vodouyizan m ka di, a pwòpreman pale, paske, e, bon, m ka di se kilti nou, se premye bagay. Epi, m konn pran benyen chans, m ka di. Paske kote m leve andeyò a, yo konn benyen timoun yo, depi lè m piti, m konn ap malonnen fèy, yo di yo benyen w avèk chans pou w ka gen chans nan lavi, pou w ka fè bèl rankont, pou w ka sesi. Byen si gen de moun ki p ap pale de sa la paske yo panse se dyab, se tout bagay sa yo. Men mwen menm mwen ka di, mwen pa yon ougan, ni mwen pa, kòman yo rele sa yo ankò a pwòp. Kòman, pa sa yo, eskize m pou pwopo sa, kòman yo rele lòt moun sa yo. E m pa youn nan bagay sa yo, men mwen konn pratike vodou. Pa egzanp, mwen konn limen ti balèn mwen, m konn jete ti kafe, m pase ti byennèt mwen, bagay sa yo pou lè w pral nan randevou. Ou konnen! Donk ou pa kretyen? Non, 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 m pa kretyen. M pa bay manti sa. Tu vas pas à l'église, non. M sonje m kite legliz, m te gen 12 an. Ok. M kite legliz paske m te nève yon bon maten, grann mwen te leve m bonè. Li di m abiye m m al legliz. Dòmi nan je m, fè zen, m di non m pa prale. An ou fè zen a grann ou? A vle di e de menm. Li bat mwen, grann mwen bat mwen, li di m leve, m di non m pa pral legliz. Depi lè sa m tou pa mete pye m la ankò. Paske te gen yon lòt pwoblèm, chak lè m al legliz m dòmi. Ok. Ok, m konprann. Wi, bon, dènyè kesyon. Ok, poukisa pifò pèsonaj ou yo, ah, pèsonaj ke ou enkane yo, yo feminen? E wi, m te, m renmen kesyon sa anpil. Se paske nan komedi ayisyèn nan, moun yo pa t janm oze vrèman ale sou bò sa. Paske nou konnen se yon sosyete ki trè machis. Depi kounya la menm nan, ou se yon gason epi ou vin ap fè ti bagay sa yo la. Se sûr ke w jwenn dè non tout bagay. Se kòla tchitchi. Konnen. Men mwen menm, mwen te chwazi sa se pou m te ka bay yon sòt de orijinalite nan komedi ayisyèn nan. Pa egzanp, gen twòp pèsonaj gason. W ap wè, se pa mwen menm ki premye vini avèk li non. Mwen menm fò m di sa. Gen Marie Claude, gen Marie Claude, Steven Baboun, gen yon pakèt lòt moun ki te vini ansanm avèk li. Men yo pa t vilgarize l jan w wè mwen fè l la kounya. Paske yo te toujou rete nan ti jan bagay. Mwen menm mwen di bon, oke, fòk gon yon pèsonaj feminen nan komedi ayisyèn nan. Ki reprezante lari an. Men sa k al choke moun yo, se ke se yon gason ki fè li. Wi. Se sûr ke w jwenn dè non, Non, anpil kritik, anpil frap, anpil kritik. Gon pakèt macho an Ayiti. M sonje premye fwa Tikè te poste m, moun yo di yon pakèt tenten anba pòs Tikè a. Men m di konsa, bon, si w wè yo ka di tout bagay sa yo anba pòs la, se ke travay la fèt. Jisteman. Men fòk ou vrèman oze pou w fè sa. Men se paske m te wè nou tout, tout ti komedyen yo, menm jan ansanm avèk mwen an Ayiti, yo te plis ap imite ke yo te oze kreye yon bagay. Mwen menm mwen di bon, si m vle fè pa m nan diferan, fòk mwen kreye yon bagay, epi m te kreye pèsonaj sa yo. Ok. Eben, bèl ti entèvyou. M vre, m satisfè. Sa te vrèman fè m plezi tou. Satisfè. M pa konn pou nou. Mete nou. Ok, nou satisfè? E mwen menm. Bon, eben, ok. Nou tout satisfè. M espere ke w satisfè tou, Aurélie. Oh, m trè satisfè, mezanmi. Èske w pa gen yon dènye bagay ke w vle ajoute, ke w te vle, ke nou pa poze w? Ok, poze tèt ou yon kesyon epi reponn li. Bon, mwen menm, kòm mwen nan chak emisyon pase, ki konsèy ou te ka bay jèn yo? Non, nou pa mande w konsèy. Nou pa mande w konsèy. Fè sa w vle. Di sa, m tou poze tèt ou yon kesyon, reponn kesyon an. Mwen menm sa m ka di avèk tout moun k ap gade m yo, si nou ta gen de konsèy nou ta gen pou n pote pou mwen, li ta Li ta pi bon toujou. Paske la mwen nan menm sitiyasyon ansanm avèk nou, nan nenpòt sa l ta ye a, nan komedi ke m ap fè a, gen dwa gen yon bagay nou ta renmen mwen amelyore, nou ka toujou ekri m, nou di m sa, nou ka di m boo Aurélie men tèl, men tèl ide m te ka pwopoze w, men tèl sijè, men tèl bagay, men tèl bagay. Men sinon m pa gen anyen m ka di nou paske la je suis dans la merde tout comme vous. Ok. Ebyen konsèy Aurélie, fon ti salye Espace des Jeunes nan videyo yo. M ap di Espace des Jeunes yon gran mèsi paske yo te resevwa m sou plato yo a e sa fè mwen anpil plezi paske m wè gen yon pakèt jèn menm jan ansanm avèk mwen ki enterese. Mwen fò m di nou sa, m se yon moun ki trè timid, mwen te prèske pipi sou mwen la, men lè m gade m wè yo mete m nan po m. Se yon bèl entèvyou e ankò yon fwa mèsi de m'avoir invité. Lajan pa fè bonè. Ah, m gad ou fresi. Ann ale, Aurélie. Bon, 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 bon ti bagay, bon, bon ti bagay. On dènye ti bagay. Lajan pa fè bonè. Se sa m ka di w. Lajan pa fè bonè. Di nou ti bagay. Kisa w ap chèche? Non, m vle jis vle di ke lajan pa fè bonè. Ann ale, ann ale. Di nou ti bagay. Mezanmi, n ap fè m, wè, mezanmi, ey, n ap fè m timid wi. Ann ale, ann ale, ann ale. Se sa m ka di w, lajan pa fè bonè. Ban nou yon dènye ti pawòl. Ok, ban m yon bagay yo konn di w ki pa fè w plezi, m ap di w li. Lajan pa fè bonè. Tankou dam ki te di w, kisa w fè ki edikatif? Jan w te reponn li an, ban m yon ti bagay konsa. N ale. Monchè, fi sa li menm nan, m s on moun, m santi w konn wè lè gen de mazak abiye tout an blan, tankou yon depite avèk yon linèt manke je pou al touche nan men yon moun nan, men konsa m ta reponn fi sa, ou konprann, avèk yon gran tapi wouj, boutèy nan men m, m ap kalonnen l. Vwala. Mèsi anpil, Kevin, se sa? Wi, se Kevin Mésidor. Wi, Kevin Mésidor, mèsi anpil, bèl entèvyou. Bèl entèvyou. Ann ale, pou pa di m emisyon nan mò. Non, m pa pran l non. Misye poko janm reponn mwen mwen menm. Ou ap chèche pou l reponn ou. Lajan pa fè bonè. Kèt. Kèt mesye, di nou pawòl lan tanpri Kevin. Di li mwen non silvouplè. Mete nan. Non mezanmi y a des gosses qui regardent, m p ap fè sa. Nou pa di li an koulis. Antouka, se te avèk nou. Non, ou poko se te avèk nou. Ok, ok, wi, se te avèk nou Kevin. Do your thing. N ap anonse ribrik devinèt lan avèk Katy. N ale. À toi l'honneur Kevin. On boit mon premier. Silvouplè. On boit mon premier. Mon deuxième est un animal qui vit sous l'eau. Mon troisième est là où l'on dort. Mon tout est un prénom. Aww. Je vais reprendre pour toi. On boit mon premier. On boit mon premier. Oh. Mon deuxième est un animal qui vit sous l'eau. Ré. Ré. Mon troisième est là où l'on dort. Li. Oh oh! Te lwen. Mon tout comme un prénom. Wi, sa yo bay moun k al lekòl. Mwen menm fò m di nou sa, lè yo te voye m lekòl e pwofesè m t al bay. On te konn bay pwofesè Aurélie. On te konn bay pwofesè. W ap di yo menm ti pawòl w ap di nan videyo. Dènyè repons pou nou, Saraïka. Se Aurélie. Wi, Aurélie. La beauté de Port-au-Prince. Waw, la diva de Port-au-Prince. Hello. Donk, Antouka, se te avè nou, Aurélie. Aurélie, sou plato a. Epi n ap tounen avèk devinèt avèk Catherine, anfòm. Aurélie, antouka, m swete se pa dènye fwa w ap vin sou plato a. Non, se pa dènye fwa. Antouka, n ap Mèsi, m renmen nou tout. Beaucoup d'amour. Enben ok, n ap pran ti poz la, n ap retounen aprè.